Yon mesaj pou politisyen yo. Lè w al gade definisyon mo politik ki sot nan grèk la ki se politikos, polis siyifi vil, yon eta. Paske mo politikos la, li gen pou polis ki sot anndan l, ki siyifi vil, ki siyifi nasyon, tèritwa. E lè yo pale w de politik, tande sa, se yon art de bien gérer, de bien gouverner yon vil, yon nasyon. Se yon art de bien gouverner. Se pa yon art de gouverner, men se yon art de bien gouverner. Sa vle di ou gen dwa gouvène, men ou manke òganize. Men pou fè lapolitik, fò w ka byen jere e òganize pou byen gouvène. An dòt tèm, lè y ap pale de yon politisyen, mwen vle retire ti lòm, e byen espesyalman ayisyen, depi w nèg politisyen se yon sansal ou ye. Non, retire sa nan may ou. Lapolitik se yon syans ki trè nòb, de gran prestij. Sa fè, m ap di nou sa, toutotan w wè timoun ou enterese nan lapolitik, ankouraje l pou l al nan politik. Politik pa yon bagay ki sal, daprè definisyon l. Men lòm ka sal yon bagay ki enpòtan, ki bon, ki pi. Sa k fè w wè ti lòm pa renmen fè lapolitik, se pa anyen. Se paske nèg tèlman fè politik la fè sa l pa t dwe fè, vin fè ti lòm vin pè politik e rayi politik. Politik pa yon bagay ki sal. Dayè, notre Dieu est un politicien. Paske depi w nèg gen gouvènman, fò w ka jere gouvènman w lan. Bondye nou gen gouvènman. Gouvènman nan gen minis defans, li gen minis lajistis, li gen tout kalite minis anlè a. E anlè a byen òganize. E sa k fè Bondye vle sove latè, li di, lè w priye di, Seyè, que ta volonté soit faite. Ki bò? Sou tè a, menm jan l ye anlè a. Kòman anlè a ye? Anlè a pa gen kòripsyon. Anlè a pa gen magouy. Politik se yon bon bagay. David te yon politisyen. Jozèf ki te sove yon nasyon e lemonn antye nan tan pa l la, avèk yon famin ki te dire 7 an. Bondye ba l sajès pou l jere non sèlman Lejip, men tout nasyon ki te nan anviwònman an. Se te yon politisyen. Poukisa nou pa anseye timoun yo pou yo swiv tras nèg sa yo? Eskiz mwen wi. Aktyèlman la a, Kiba se dezyèm nasyon ki se yon gran pwisans nan afè lamedsin. Poukisa yo pa pale de li? Paske Kiba, sou Fidel Castro, li epanye 600 kou ke CIA te fè pou asasine l sou pouvwa. Yon nasyon ki te soti pi imilye. Nèg yo pran nasyon an, yo moute ansanm avè l. Ban m di nou sa, 600 kou yo fè kont Fidel Castro. La CIA vle detwi misye. Men nan figi la CIA la, m ap di nou sa, yon pèso Kiba gen plis valè ke yon dola ameriken. Lajan pa yo a, yon dola pa yo a gen plis valè ke lajan ameriken. Sa k fè sa? Paske yo kanpe yon anbago sou yo tankou dèzane. Lidè a kanpe, l di, depi m gen tè, depi m gen dlo, alò vouzan tout anbago nou an. Nan sere pèp la, e gon lè Fidel Castro antre nan Nasyonzini. Li kanpe nan Nasyonzini, li di 100% moun lakay li konn li ak ekri. Pèsonn moun pa ka demanti misye. Paske misye di politik li genyen an, si pou l mennen l, fò pèp la konn li ak ekri. Fò l pa yon pèp ki iletre. Sa fè lè yo vle kenbe w inyoran, yo tout tan ap kraze lekòl, bloke peyi pou ou menm k ap al lekòl, se je yo pa vle ouvri, paske le jou je yo ouvri, vakabon pa ka vin ap ofri w 1000 goud pou w ap kraze destine yon nasyon. Fidel Castro di, ee, yo ban m anbago, oke, pa gen pwoblèm. Sa fè w al Kiba pou jis kounye, machin an 1900 lontan, se machin sa y ap itilize. Avyon an 1900 ansyen, se avyon sa y ap itilize. Gon lè gon moun ki di Fidel Castro, sa k pase, ou pa wont depi tann dat sa se ansyen avyon sa w ap itilize? Misye di, ban m poze yon kesyon. Konbyen nan avyon sa yo tande tonbe deja? Konbyen w tande kraze deja? M ap di w sa, lè yo oprese w, yo ba w plis sajès pou devlope pi plis. Y ale yo aprann fè pyès machin, y aprann fè pyès avyon. Avyon toujou ap vole, machin an 1900 ansyen toujou ap kondwi. Sa k pase la a? Aktyèlman la m ap di w sa, yo bay Kiba respè l atravè lemonn paske l te gon lidè serye. Kounye a, si lapolitik se yon art de bien gérer un État, une ville, une nation, byen jere, kounye a, apati de jodi a, depi yon nèg pa ka byen jere, m pa ba w dwa pou vin kandida. Sa vle di, avan w al poze kandidati pou vin jere nasyon sa a, al aprann byen jere. Frè e sè, m ap di nou sa, destine bout tè Desalin sa a ba nou an, li pa sanble a 1000 goud. Se sa k fè pèp ayisyen, m vin la pou m di w, se pa sèlman mesye gang yo ki koupab, men chak lè w te pran 1000 goud nan men yon moun pou te vote yon vakabon mete l sou tèt nasyon sa a, ap dirije moun de byen, ou koupab tou! Ou koupab tou! Ou koupab tou! E si n ap pale de chanjman, non sèlman n ap di, ey, gouvènman ou bezwen chanje, men pèp ayisyen ou bezwen chanje tou. Paske destine nasyon sa a, ou se youn nan pèp ki gen pli grann istwa, youn nan pli grann istwa atravè limanite. Kounye a pou pral vann destine bout tè sa a, Desalin te resi batay, fè w kado a kòm premye pèp nwa endepandan. Poukisa pou ap vann li pou 1000 goud? Vin la pou m di w, 1000 goud w ap trayi w. Paske ou fin vote vakabon sa pou 1000 goud. E li ankò t pral kidnape pitit ou, ou pral pot plis pase 1000 goud ale. E si yo pa tiye l, y ap vyole l. Sa k pase? Se ou te bay 1000 goud pou te vote yon vakabon al dirije moun de byen. Sa fè yo pa vle w, yo pa vle w aprann, yo pa vle w li, yo pa vle w al lekòl, y ap kraze lekòl, y ap kraze inivèsite. Poukisa? Yo ka toujou jwenn ou pou y ap peye w 1000 goud pou al kraze destine yon peyi. Sa vle di, avan w vote yon moun, premye. Premyèman, gade ki pwogram li gen pou peyi a. Dezyèmman, gade pou wè si nèg sa l abitye jere deja. An dòt tèm, ou pa jere bèl diskou yon nèg bay. Ou pa sèlman jere yon bèl pwogram li prezante w, men w jere sa l konn abitye fè. E si l konn abitye fè bon bagay, lè l vin sou pouvwa l la kontinye fè bon bagay. Bon, w poko menm fè anyen menm, ou pou w la yo pa ka jere, ou pou w vle vin jere yon nasyon, ebyen se poul nou ye. Ey, tande non, ou bezwen vin lidè? E sa k fè nan gran peyi, avan yon moun vin lidè ou vin prezidan, yo gade pou wè depi nan rasin ou kiyès ou ye. Si w se yon nèg ki konn abitye pipi nan lari, si w se yon nèg ki konn abitye pran kontravansyon nan men polis, w ap bay polis pwoblèm, si w se yon moun ki pa ka vin yon bon egzanp pou nasyon sa a, ou pa ka vin sou tèt nasyon sa a pou w ap jere moun de byen. Non sèlman gouvènman bezwen repanti, men legliz bezwen repanti tou. Paske gen anpil nan nou la ki t al vote de seri de moun nou pa t dwe al vote. Kounye a, lage zam nan men bandi pou tire dèyè nou. Ya pi gwo mirak ki egziste se lè yon moun pase Matisan pou retounen lakay ou se se Kiyès ki vote yo? Apati de jodi a m deklare moun pap vin achte w pou 1000 goud ankò paske w plis ke 1000 goud. Nèg a bezwen grenn vòt li lage 1000 goud nan fal ou pou al vann li yon peyi. Non, non, non. An dotre tèm, m pa di jèn ki la yo pa al fè politik. Politik la bezwen nou. Politik la se yon bagay ki pwòp li ye. Se yon syans ki aprann kòman pou byen jere yon peyi, yon nasyon, yon eta, yon vil. Byen jere. Lè w ap byen jere yon vil, timoun nan vil la kè yo ap kontan. W ap kreye travay nan peyi sa a. E lè w kanpe pou negosye peyi sa a, w ap kanpe fas ak blan je nan je, nawè nan nawè pou di, e, e, nasyon sa a m dwe defann souverènte l. Lè w ap byen jere yon peyi, jèn etidyan yo, gad yo wè avni yo nan peyi a. E lè sa yo p ap bezwen kite peyi a pou al lòt kote, pou y al chache lavi miyò. Okontrè, si y al lòt kote, tout rèv yo se retounen lakay yo, vin travay pou yo pouse peyi pa yo a avanse. Frè e sè, ban m di w sa, se pa de resous nou pa gen nan la dyaspora pou nou ta vini e rekonstwi peyi nou an, mete peyi nou an sou de ray, pou nou bay peyi nou an respè menm jan ak tout lòt peyi. M tande yon zanmi k t ap ankouraje pèp ayisyen an ki se pastè Kayo, lòt bò a nan yon emisyon. Konn ki sa l di? Li di an 70 apre Jezi Kris, yo mete Izrayèl deyò Lapalestin. Ou konn jis kilè Izrayèl retounen e yo rekonèt li kòm yon grann nasyon? Jis an 1948. Figire w, 70 apre Jezi Kris, jis an 1948. Men kounye a nan 2023, sa vle di yon bagay ki anviwon 1800 a 1900 ane. Sa k pase? Ladyaspora, yo met tèt yo ansanm, yo di, E! Fò yo refè nasyon nou an. Yo gen plizyè kad aleksteryè, yo gen plizyè valè aleksteryè, yo met tèt yo ansanm, yo di, fòk nou pran destine nasyon nou an men. Yo batay nan Nasyonzini jiskaske yo vote Izrayèl kòm yon nasyon, paske yo pa t rekonèt li kòm yon nasyon, yo te mete l deyò nan Pwòch Oryan an. E dènye grenn vòt la, se yon Ayisyen ki te bay li. Yo rele l Emile Saint-Lô. M ap di nou yon bagay. Sa vle di pèp Bondye a, pou yo te rekonèt li kòm yon nasyon, se akoz depi lontan ou reprezante la mère de la liberté. Menm pèp Bondye a ou vote pou l gen libète pa l tou. Ou pa yon ti nasyon piti. A, ou genlè pa la, ou genlè pa la. Ayiti, se ou t met Izrayèl kote l ye a. Ayiti, se ou t te bay dènye grenn vòt la. Poutèt kisa? Paske w gon semans de libète anndan w. Ou gon haine kont lesclavajis. Kounye a sa k pase Izrayèl? Kounye a yon peyi vin pran Izrayèl non. Ebyen m ap di nou sa, le monde diaspora, le monde de la diaspora, ou reprezante yon Neyemi k ap viv aleksteryè peyi a. M vin la pou m di w, miray Ayiti a bezwen rekonstwi, men l p ap rekonstwi san Neyemi yo. Miray Ayiti a bezwen rekonstwi, li p ap, gade, li p ap rekonstwi san Neyemi yo. Neyemi ki Kanada, ki Lèzetazini, ki Lafrans, kèlkeswa kote w ye a, tan an rive pou n rasanble, paske se tan chanjman ki rive nan peyi a. Jodi a, m vin la pou m di, mesye k konn ap chache grenn Ayisyen patou, lè yo bezwen yon grenn vòt pou y ap met 1000 goud yo prè, yo ka jwenn grenn vòt nan men ti pèp sa pou y al toupizi ti pèp la. Yo p ap jwenn moun sa yo ankò, yo p ap jwenn Ayisyen sa yo ankò, paske je yo kale, chenn nan te nan mantalite yo a kase. Kounye a, pèp la libere nan mantalite. Li pa pral vote destine l pou 1000 goud ankò. Mwen deklare sa, les universités, les cadres universitaires, yo pa pral aksepte nenpòt djòb ankò. Pou y al vann peyi a, y ap prefere soufri. Men kanta tan chanjman, se lè a k rive pou gen de seri de Ayisyen konsekan, òm de karaktè, k kanpe fas a fas avèk blan pou di non, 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 blan, nou pa ka negosye l konsa. Ou pa ka di nou sa pou n vin fè nan bout tè Desalin te batay pou l te mouri, pou l te ba nou kòm eritaj la. Ou pa ka di nou sa pou n fè ladan l. Depi an 1815, ou pran nasyon sa an otaj, se ou k ap di nou sa pou n fè adwat, agoch. Lè a rive pou n di w se tan chanjman ki rive. N ap negosye, men n pa restavèk. Sa sa vle di? N ap negosye, men n pa restavèk. Frè e sè, pastè Samuel te fè l klè pou nou. M ap di nou sa. Si n gen zòm serye nan peyi nou an, nou gen de kad nan peyi nou an, tande sa m ap di nou an byen, tande sa m ap di nou an byen, e tande sa m ap di nou an trè byen. Lè a rive pou lajistis moute sou pouvwa sa a e etabli lajistis nan tout peyi Dayiti. Se lè a t rive. Politisyen yo, li pa twò ta pou chanje fizi w zepòl. Men nan mitan nou, gen sèmante yo p ap chanje. Si w p ap chanje, ou pa itil moun anyen. Enben se defisi w vin fè moun fè. Prefere w mouri pou w viv. L ap itil nasyon an. Ban m redi sa ankò. Frè e sè, gen kèk moun pou nasyon an demare sur le chemin du développement, fòk yo mouri. Lè Jezi te fin fèt, zanj lan di Jozèf, pran timoun nan al kache avè l ann Ejip, sa vle di ann Afrik. Ou konn jis ki lè yo di Jezi Kris retounen lakay li? Lè wa t ap touye ti bebe yo mouri, se lè sa yo di Jezi retounen. Sa vle di toutotan misye pa t mouri, Jezi t ap fè vi l ann Afrik. E sa l te vin akonpli, l te ka pa akonpli l. Men akoz ou menm gen kèk bagay pou w akonpli sou tè avan w mouri, gen kèk moun si yo vin stope destine w sou tè sa, yo dwe kisa?